Frè m ak sè m yo, que la paix et la grâce de Dieu vous soient multipliées de la part de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Nou santi nou kontan maten an pou nou leve avè w avèk ribrik pa w la ki se ti mòso Labib. Kòman w dòmi, kòman w leve, èske w santi w an plèn fòm, èske w santi ke bòn men Bondye sou ou, èske w santi ke pandan nwit la, lavi Bondye te kanpe, amèn, te sou ou, èske w santi w te jwenn ase de gras pou w kapab fè travay Bondye a e pou leve an plèn fòm maten an. M di Bondye mèsi paske Lesenyè pa t kite nou pandan tout nwit lan e nou leve an plèn fòm, nou leve an plèn fòm maten an pou nou kapab fè travay li a. Yè, menm bagay la te pase, pa t gen ond nan zòn nan, donk sa rann ke nou pa t kapab fè ribrik pa w la, ki se ti mòso Labib. Èske w dòmi? Èske w leve an plèn fòm? Èske w santi ke gras Bondye sou ou? Èske w santi w jwenn ase favè Bondye pou w leve an plèn fòm maten an, pou w kapab deja de men w anlè oubyen ajenou devan Lesenyè? M di Bondye mèsi paske li pa janm abandone nou, li pa janm kite nou, li pa janm vire do ba nou. E m toujou kontan lè m konnen gen moun ki nan prizon, gen moun ki lopital, gen ki poko asepte Jezi men ki pa janm rate yon ti mòso Labib, chak maten ki toujou branche. Sa reyèlman fè nou byen, sa reyèlman fè nou byen. E lè m konnen gen moun ki an Amerik di Sid, gen ki an Amerik di Nò, gen ki, m ta di, dan lèzantiy, grand e petit Zantiy, k ap tande nou, e pli patikilyèman moun an Ayiti nou yo. Ke Bondye beni nou, ke Bondye kouvri nou. An nou di Bondye mèsi non, paske nou dòmi nou leve, paske gen moun ki pa gen chans sa a. Mèsi Seyè paske w sove nou, mèsi paske w se tout pou nou, mèsi paske w pa janm abandone nou, mèsi paske jouk nou menm tou, ou toujou rete renmen nou d'un amour éternel. Nou mande w kenbe nou, nou mande w sere nou, nou mande w kache nou lakay ou. Beni oditwa ti mòso Labib la, beni ti mòso Labib maten an. Au nom de Jésus. Amen. Frè m ak sè m yo, ti mòso Labib nou maten an ap trennen nou nan Sòm 62, vèsè premye, vèsè 2 et 3. Oui, c'est en Dieu que mon âme se confie, de lui vient mon salut. Oui, c'est lui qui est mon rocher, mon salut, ma haute retraite, et je ne chancellerai guère. Se nan Bondye m konfye e m pap wont. Se nan Bondye m konfye e m pap wont. Gen nan zòn nan kote m te rete an pwovens, te gen yon malfetè. Nèg sa a te gen yon poud, poud sa a, depi l poudre w, ou pa ka fè 24 èdtan. Misye rete konsa, misye kòmanse tiye moun nan zòn nan. Misye tiye moun ap tiye moun. E finalman, gon jou swa yo pran misye, yo pati avè l pou y al rache misye. Misye rale tout demon yo, li rale tout vye espri li te genyen yo. Pa gen youn ki kapab fè anyen pou li. Men m gen yon kouzen m ki t ap swiv sèn nan. Kouzen m di m misye fè tout kalite priyè li pou l wè si l ka disparèt nan men nèg yo. Li pa kapab. E finalman, misye di nèg yo, mesye, an nou pa antre nan sa, an nou pa tiye misye, an nou kite misye. E lòske kouzen m nan lage misye, yo fè misye pran bato anba chaplèt, anba baton, pou l kite Lagonav. E depi lè a, misye pa janm tounen. A tout dyab li nan tèt li, nèg yo wonfle misye e yo fè misye kouri kite Lagonav e l pa janm ka tounen. Lòske w ap sèvi dyab, l ap toujou pouse w pou fè yon ekip bagay ke ou menm ou p ap ka sipòte. Men lòske se Bondye w ap sèvi, pa gen wont pou ou menm. E dèlò, tout moun ki t ap mouri nan zòn nan, tout timoun, lavi yo t ap gaspiye nan zòn nan, tout lavi yo pran lòt fòm, paske lavi yo, paske moun ki te konn mete yo cho, ki te konn ap tiye yo a, l pa t la ankò. E kominote a vin pran lòt oryantasyon, pifò jèn gason, jèn fi vin konvèti, madan marye yo konvèti, e kounye a moun pa mouri nan zòn nan ankò, e lavi moun nan zòn nan vin gen yon lòt allure. Maten an, m vle fè w konnen ke depi se dyab w ap sèvi, ou pa ka pa wont. M gon sèvitè k renmen k di, dyab la se yon pinèz li ye, se lè l sou moun, e lè sa menm, se lè sa menm w ap wè ke li fè w wont. Donk, w ap konprann ke, w ap konprann ke dyab la, lè yon moun ap sèvi dyab, li pa janm twò pwòp. Menm ke l abiye byen, fòk li gon vye mouchwa wouj, yon vye mouchwa ble, fòk li gon vye sant pafen sou li. Menm ke moun nan, m ta di li konn li oubyen li pa konn li, fò dyab la degize w. Fò dyab la ba w pote yon fado, kòmsi fò w menm fò w pa sosyab, pou l, omwen pou l kapab, m ta di fè w konnen ke se moun pa l ou ye. Salmis la di ke, oui, c'est en Dieu que mon âme se confie. De lui vient mon salut, de lui vient ma délivrance. Moun ki nan moun pa Bondye yo, yo toujou gen delivrans pou yo. Menm lè ou ta wè tout bagay parèt, yo pa konn kote yo prale. E sa k fè otè a chante l di, li di konsa, un nom divin que nul ne plore en vain. E lòt la pral di konsa, quiconque invoquera le nom du Seigneur sera sauvé. Otè a di, se nan Bondye m kwè, e se li k ap delivre mwen. E nou sonje listwa lè twa jèn Ebre, yo pran yo lage yo nan founèz la, e Leseyè te gentan al tann yo. Lè w met lavi w, lè w konfye nan Bondye, an verite, pa gen wont pou lavi w. Se pou soufri w ka soufri, kòm jan m renmen di, men delivrans ou asire. E maten an m ap di w, ou menm ki poko kwè nan Seyè sa m ap pale w la. Se yon obèn. Lè w ap sèvi Bondye, se yon obèn. Lè w ap sèvi Bondye, se yon asirans. Lè w ap sèvi Bondye, m kapab di se yon viktwa. Paske moun ki lakay Bondye, k ap sèvi Bondye yo, amèn, lavi yo, amèn, se yon lavi de viktwa. Se yon lavi de viktwa. Yo ka toujou pale w mal. Yo ka toujou gade w mal. Men ekout, Lesenyè p ap bay ou, Lesenyè p ap livre w, paske lavi w, alelouya, lavi w se nan men Bondye li ye. Amèn. E lè lavi w nan men Bondye, ou mèt konn sa, ou mèt kwè sa m ap di w la. Amèn, wi. Ou mèt konnen ke ou deja gen viktwa w. Ou deja gen viktwa w. Gon ti jèn fi k pran yon poud krapo yo tann pou manman l, pandan ke li tann kilòt li, malfetè a pran poud la, li simen nan kilòt yo, sou yon liy. Epi, lè l pran, manman an pran kilòt yo, li antre pou li. Men li panse malfetè a konnen kilòt manman an. Men tifi sa a, depi l leve, l ap chante, l ap chante legliz la. L ap chante, l ap sèvi Bondye. Epi lè l gade, malfetè a gade, l wè manman an pa janm gen anyen, tifi a pa janm gen anyen. Epi, menm poud sa a, misye pran l, li kite l lakay li, li gen yon ti pitit li k al jwe ladan l. Epi poud la touye ti pitit la. Misye panse ke poud la, e bon l pa t bon, l lage l nenpòt kote, l gon pitit pa l k al jwe ladan l. Poud la touye ti pitit la. Menm 3 jou ti pitit la pa fè lavi l gaspiye. Hein? Ò, lòt la, li menm, li mete l nan kilòt li, li mete l sou li, li mete l nan souvètman li, li mete l sou li. Lesenyè, amèn, bay ti pitit la lavi, anyen pa pase. Lè lavi nou nan men Bondye, li asire. Lè lavi nou nan men Bondye, nèg pa ka fin avè n nenpòt kòman. Amèn. David di, oui, c'est en lui, amèn, qui est, amèn, il dit, c'est lui qui est mon rocher et mon salut, mon rocher. Sa vle di, e la m kache, e la m bwè dlo, e la, amèn, ki abri si mwen. Lè nèg anvi dejwe mwen, lè nèg anvi manje m, se la m rete. Amèn wi, se li k abri m, se la m kache. Lè nèg ap kidnape moun, m antre, m antre anndan, m kache. Amèn. Paske li di l kache nanm mwen nan mitan gwo wòch la. Amèn. E l kouvri m anba lonb li. Epi l di m p ap pè sa k ap rive m demen. Li di non, m p ap pè sa k ap rive m demen. Sa di m antre anndan wòch la, m kache. Si w gon kote, si w poko, amèn, si w poko gon kote ou kache, ou mèt vin kache nan Jezi. Si w poko gon kote, amèn wi, lavi w asire, ou mèt antre anndan Kris, ou mèt vin kache. Paske li di moun nan, amèn, celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Lavi moun ki kache nan Kris la, se yon lavi asire li ye, wi. Se yon lavi asire li ye. Paske, amèn, pèsòn moun pa ka pran w nan men Jezi. Pèsòn moun pa ka fini avèk ou. Pèsòn moun pa kapab, alelouya, pran w, amèn, pou l fini avèk ou. Paske lavi w, amèn, li pwoteje an Kris. E maten m ap di w, tande byen, si w ta santi ke ou vilnerab, si w santi ke nèg anvi manje w, si w santi ke, amèn, lavi w anvi pase mal, ou mèt vini, remèt Jezi lavi w. Ou ta di, men non sèlman se la, li se yon woche pou mwen, li se sali mwen, epi l di, li se wot retrèt mwen. Amèn, li se wot retrèt mwen. Epi l di, m p ap janm tonbe. Amèn. Lòske lavi m nan Kris, m p ap janm tonbe. Nèg mèt fè kout poud, nèg mèt voye zonbi, nèg mèt ban m lame moute, m p ap janm tonbe. Paske lavi m se nan Kris li ye. Kite m poze w kesyon sa non. Nan kisa, nan kisa fòs ou ye? Nan kisa sekirite w ye? Nan kisa lavi w asire? Nan mouchwa a? Èske nan priyè a? Èske se nan ti gad yo te ba ou a? Èske se nan yon masonlòj? Èske se nan yon pye bwa? Èske se nan yon wòch? Men m ap di w, si w kwè nan yon wòch, ou mal kwè. Si w kwè nan yon pye bwa, ou mal kwè. Si w kwè nan yon krapo, nan yon vye koulèv, si w kwè nan yon vye gad yo ba ou, ou mal kwè. Paske chak sa yo gen limit yo. Amèn. Chak sa yo gen limit yo. E sa k pi dwòl la, gen kote yo pa ka antre. Amèn. Otè a di, notre Dieu est au ciel et il fait tout ce qu'il veut. E maten an, pandan m ap pale avè w la, li gen pouvwa pou l geri w de maladi a. Li gen pouvwa pou l retire w kote w ye a. Li gen pouvwa pou l antre men l, pou l rache w kote w mare a. E pa gon moun vre ki asepte l, ki, amèn, ki dakò mache avèk li pou lavi yo gaspiye. Ou sonje fanm pèt de san? Ou sonje Batime? Ou sonje avègle ne? Ou sonje, amèn, òm ou 38 an, au bord de la piscine, èske ou sonje sa? Ou sonje fanm 18 an anndan tanp lan? Èske ou sonje pitit Jairus la? Pa gen moun lavi yo rankontre ak Kris pou lavi yo pa pran lòt fòm. Si w tande doktè ta di w lavi w gaspiye, lavi w fini, depi nan volonte Bondye, ou mèt konnen ke anyen pa ka fèt. Si w ta tande doktè a di ke kansè sa pral touye w, amèn, depi w gen chans pou envoke Leseyè, e depi l nan volonte Bondye, an verite, kansè sa pa ka touye w. Amèn. Èske w, si w ta tande bòkò a di, li pa ka fè anyen pou ou, vin twò ta. Amèn. Si w ta tande lalou a chay ap sot sou tèt, tonbe sou zèpòl, ou mèt pote chay la, Leseyè ap pran l pou ou. Li p ap tonbe sou ou paske Bondye konnen ke, alelouya, ou pa ka pote chay la. Bondye konnen ou pa gen fòs pou chay sa a. Ou mèt pote l bay Leseyè. Alelouya. Amèn. Li di, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, chargés, je vous donnerai du repos. Amèn. Si w santi ke chay la twò lou pou ou, Leseyè kapab pran l, e l ap pran l, hein. Leseyè ap pran l, e l ap ba ou lavi ki p ap fini. Maten an, m envite w, alelouya, m envite w fè fas avèk Seyè nou an. M envite w asepte Leseyè. M envite w sèvi le Dye kapab, le Dye siprèm ki vi etènèlman. M envite w pou vin sèvi Bondye san limit la. M envite w pou vin sèvi Bondye gwo ponyèt la. Lè l pale, limanite anvayi. Lè l di wi, se wi. M envite w vin sèvi yon Bondye ki san obstak devan l. Lè l vle delivre pitit li, li pa gen obstak, hein? Pa gen obstak, pa gen pòt ki fèmen devan l, li pa ouvè. M envite w vin sèvi Bondye sa a. Yon Bondye, alelouya, lè nèg kanpe pou l fin ak lavi w, epi l leve w nan figi yo, hein, li leve w nan figi yo, li marye w nan figi yo, li ba w pitit nan figi yo, li ba w travay nan figi yo. M envite w vin sèvi wot retrèt sa a, amèn, woche dè syèk sa a. M envite w vin sèvi, amèn, delivrans sa a. Paske moun ki mete konfyans nan li, alelouya, lavi yo p ap ka fini mal. An nou di Bondye mèsi. Mèsi Seyè paske w fidèl. Mèsi paske w se tout pou nou. Mèsi paske ou se wot retrèt nou. Ou se delivrans nou. Ou se sali nou. Alelouya. Amèn. Ou se pwoteksyon nou. Beni oditwa Ti Mòso Labib la. Sa k malad geri yo. Sa k an difikilte, lonje men w sou yo, pran yo, Seyè, kanpe avèk yo, leve tèt yo nan lawont. Amèn, leve tèt yo nan lawont. E ke tout moun kapab reyalize sa w fè, kòman w leve moun. Ke bòn men w sou nou, ke gras ou kouvri nou. Nou remèt ou jounen sa a, nou remèt ou oditwa Ti Mòso Labib la, avèk nou, kouvri nou, beni nou, sere nou. O non de Jezi. Amèn. Frè m ak sè m yo, se te ti mòso Labib ki te antre lakay ou maten avèk byeneme frè w, zanmi w, Pastè w Chéri Sonel. Nan kiyès ou kwè? M di w sa, se nan Bondye m kwè e m p ap wont. Se nan Bondye mwen kwè e m p ap wont. Ke Bondye beni w, ke Bondye avèk ou.